Pa okipe nèg yo, monchè, y ap fè moun pè. Pa okipe nèg yo. Pa gen pèsonn ki ka fè m kouri. Ok? M se yon komisè gouvènman. Jodi a, si yon nèg di w konsa gen 2 flatboat ki debake nan yon waf, ou wè sa m te kapab rele yon pechè, nèg yo se bandi yo ye, se asasen yo ye, se kriminèl yo ye, yo p ap kite pechè a sove al bay nouvèl la. Y ap elimine pechè a. Se presyon k ap bay. Ok? Donk, si nèg yo se bandi, yo se asasen, yo se kriminèl, ke nèg yo met pye yo atè, si se vre. E divèsyon k ap fèt. Ok? E tout moun konnen ki sektè k ap fè divèsyon sa a. M pa pè nèg yo. Ke nèg yo met pye yo atè, ke nèg yo desann pou yo atake. E sa a se m di mwen menm. E pa voye nouvèl, pa voye voice, youn apre lòt. Pa gen bagay konsa. Nou pa pè. Donk, moun Bodo, moun Ti Rivyè fè tèt frèt. Ok, se yon grenn moun ki fè mesaj la, li lage l sou gwoup, l ap fè moun pè. Komisè Muscadin pa gen pou l pè, moun nan Nip pa gen pou n pè, nou pa gen pou n kouri. Nèg yo se bandi yo ye, yo se asasen, m pa voye n al batay avèk yo. Pa tire wòch sou yo, pa tire manchèt sou yo. Si yo gen zam nan men yo, m pa di pou n akeyi yo lakay yo. Men, pa agrese yo. Ban m yon SMS, rele m nan telefòn, m ap reyaji, m ap debake, m ap pran nèg yo, m ap aneyanti nèg yo, m ap manje nèg yo. Pwen bar, ok? Ebyen bandi sa yo madigra yo ta ye, yo ta debake yon kote, yo wè yon nèg ki pa nan kan yo, y ap kite nèg la, ok, t ap tiye l. Y ap tiye l pou l pa al bay nouvèl la. Oh oh. Ebyen bandi a menm nou genlè pran nou genlè pran l pou yon anyo. An bandi a debake yon kote, li jwenn yon nèg, l ap kite nèg la ale pou l al bay nouvèl la. Ok, premye sa l ap fè l ap tiye nèg la. Ok donk pechè sa ki di l wè nèg yo ke pechè a rele m 38 40 58 68 men telefòn mwen nan men m la a ok mwen gentan pale ak plis ke 100 moun bondo m pale avèk moun yo m di yo poze fè tèt frèt e divèsyon k ap fèt nou pa pè tout moun konn ki sektè k ap fè l yon nèg se bandi w ye ou se asasen met pye w atè ke yo met pye yo atè menn men m swaf yo kò nèg yo ap sèvi angrè pou depatman Nip lan ok nap bezwen san nèg yo nap bezwen zo yo nap bezwen nap bezwen chè yo nap bezwen tout pati nan kò yo ap itil nou nou pa pè nèg yo ke nèg yo met pye yo atè map kontinye atake nèg yo a boulè wouj Nip la ap rete yon simtyè pou yo m pa voye n nan batay paske nou pa gen mwayen pou n batay e manchèt nou genyen se kouto n genyen. Se rach nou genyen, se pik nou genyen. Sa yo pa ka batay ap gang. Se Muscadin ki ka batay avè yo. E mwen ki gen mwayen, se mwen dyaspora bay mwayen pou kraze nèg yo, pou aneyanti nèg yo. Donk si nèg yo sou lanmè a, si m gen garanti ke nèg yo sou lanmè a, fè m konfyans m ap debake. Ok? Paske m gen mwayen nan men m pou m sote yo ap tout chaloup yo a.